mete m cho. Li bezwen lajan e l chaje pakèt nèg ki gen nan men k ap tcheke m. E mwen m pa wè sa m ta fè la, m ta fè twòp la non. E sa k bèl la, ou gon ekip zanmi, zafè w pa zafè yo, nèg yo gen kòb nan men yo, nèg yo pa sèvi men. Waw! Kèt, sa m ta fè la menm? Oo, oke, oke, oke. M gon plan, m gon plan, m gon plan. M pral brase nèg yo wi. M pral brase nèg yo, m pral wè si m a eseye ba pale a nèg yo menm, bon sou yo, pou m pran kòb nan men yo menm, pase fò m jere mennaj mwen menm. Bagay yo pa bon. M pral brase nèg yo menm. Wi. Fò m rive sou nèg yo menm. Oh, kolòn. Sa k gen la, Tchou? Sa k ap fèt la? Poze, patwon. Nèg poze? Eh, poze byen, men. Poze la menm. Eh, gade yon nèg m pa janm wè, men. Ah, bon, ou konnen. Nou ra. Ah, ki van k voye isi a la? Ou konnen baz mwen nan zòn nan la mèt la, m ap chèche, men, m chache, men, chache vye zanmi m yo, men, m wè sa k ap bon mwen. Tèt chaje, men. Kisa w chache konsa, men? Ah, wi, men, ou konnen menm, m se yon nèg papa. Depi lontan k ap chèche, men. E lè m ap chèche, men, m tou ap chèche avantaj mwen, ni avantaj vye zanmi m tou, men. Ou konnen m pa fòkè, men. Tèt chaje, freo. Kisa w ap chache konsa, freo? Monchè, m p ap ba w manti, kolòn. M gon regleman men ougan ban mwen la papa. Regleman sa baz mwen, whatever zanmi m gen. Depi m mande w yon kòb ou prete m kòb la menm, sou 7 jou. Te mèt te Etazini, Kanada, Lafrans, kote w vle ale a mèt la sou 7 jou pati. Haa tèt chaje patnè, tèt chaje. Ebyen bon bagay nèt menn, bon bagay menn. Bagay al toke baz. Wi, 7 jou pati. Wi. Yo di m nan patnè m. Wi menn. Pa manti men. Pandan se tan la men pa gen kòb sou ou la menm. Konbyen kòb ou bezwen konsa menm? Monchè, èske 40 mil pèso prete la menm? Pase la menm, m pa p ba w manti, m pa gen anyen nan pòch mwen la menm. Men m pa p ba w manti, sou 7 jou baz mwen, ou anlè. Non men pa gen pwoblèm, se bon bagay menn, bon bagay menn. Ki nan sans ou esplike m nan menn, m gentan wè se bon bagay menn. Bon m di w m pa ka pa, m pa ka pa m ap ba w move bagay menn. E bagay la mache byen baz. Si e pou 40 mil pèso, pa gen pwoblèm. Wi. Pa gen pwoblèm. Wi tout zanmi m genyen menn ki fè jès la avèk mwen menn yo prete m baz mwen 7 jou yo mèt la yale. Pa gen pwoblèm non menn. Wi menn. Monchè non menm m pap baw manti baz mwen wè 7 jou baz mwen ou anlè. Peyi ou vle ale ou prale baz. Ah m kontan patnè m. Bon papa m pa rete non menn. Ou mèt kòmanse prepare malèt ou la mèt la paspò mèt la fè tout papye mete la mèt la nan 7 jou la ou vwayaje baz. Ebyen pa gen pwoblèm non patnè m. M kwè nan ou menn. Wi pa monchè ebyen nap pale kolòn. Ebyen dakò yon lòt fwa. Fè bagay yo baz. Dakò dakò patnè m. Ok kolòn. Toujou. M kwè youn toujou. Kounya m pral kòmanse yo la baz. M fèk kare pran yo. Fin a sa toujou. Chet menn, si regleman sa la bon, bon menn, m pase menn. Jan m te bezwen al Etazini menn. M pa kwè se vre patnè sa m di non menn. Bon, chans la vin tout jan menn. Sa vle di m ap gade pou m wè kanmenm. Chet, m tou ka rete la menn, pou lage yon fwa menn. Li pa janm parèt. Sa fè m pa renmen annafè a salopri. E vre wi. Ou wè gade, e pa dat m kanpe la m ap ret tann li non. Wi li genlè panse m nan kaka ansanm avè l. Epi konnen li pa konnen. Ou wè si li pa pot kòb sa ban mwen. Hay! Anfen. M ap fout tou kite l on fwa. Dayè m gen moun sou ban. Bonswa cheri, kòman w ye? Bonswa. Bon, sa w gen move konsa? Sa m gen move konsa? E pa dat ou mennen m kanpe la non. Oh, m ap vin kote w. Depi m di m te m ap vin kote w, m di m ap pote kòb la ba ou. Kot kòb la? Kòb la la, men kòman w fè, kòman w fè move konsa? Kòman m pa move a? Men cheri, bagay yo pa konsa. Ou ta gen enpresyon m pa t ap move tou? Kale m lajan. Sa vle di m devan lajan w menm se konsa w kanpe? Wè, n ap ale tande, m p ap rete. Oh, konsa menm? Wi, yo pral vin dèyè m talè. Konsa menm cheri? Ou annik fin pran kòb la konsa menm ou san pa menm anbrase m anyen menm? Ou pa kòb la t ap koule ban mwen? Men bagay yo pa fèt konsa. Ou t anvi fè lanmou tou? M pa di w m t anvi fè lanmou men kanmenm si m fin ba w kòb la gon jan menm yon ti tan w ta pou fè ti kanpe pale ansanm avè m cheri. Ti tan. Men se pa konsa bagay yo fèt boo. Wi pitit. An bon gon lòt moun. Devine. Yo, sa k gen menm? Ou fè kanpe poze nan riyèl la la konsa la? Chaje pa k rive. Gen menm, sa k gen menm, dat m pa wè w. Nèg poze, nèg poze, men nou konnen men n ap chèche men. Wi, y ap chèche la, nou konnen m chèche, fò m chèche pou zanmi m yo tou men n ap chèche. W ap chèche pou afè? Wi, men ak pase la monchè, men sa k pase menm? Gon bagay men m t al tcheke la men, ka ougan la men, bagay sa tèlman bon men, men kijan bagay la ye baz. Ou se zanmi m la men la m pa gen kòb la mèt la gon kòb la mèt la men kòb pou m 40 mil pèso la. Aprè w fin prete m li la mèt la sou 7 jou vwayaje baz. Ou blofe wi frè m, m pa kwè non, non, m pap bay mantò. Bon men menm, bon m pa menm tcheke pou ou menm. Se pandan m kwaze avè w la m tou di w sa la men sa vle di si w enterese, nou fè l. Bay m pa menm tcheke pou ou menm. Dayè m fòkè w deja mèt la bon. Jis m fè l konsa. Konbyen moun ou fè ale deja frè? Monchè kot nèg ki te konn ansanm avèk yo? Tout nèg yo gentan vwayaje deja. Wè gen youn nan nèg sa yo ki la? Konbyen depi konbyen kòb ou di? Ah bon, valè w genyen mèt la ban m 40 mil, 50 mil pèso mèt la baton. Men sou 7 jou mèt la, ah tande, sou 7 jou mèt la fò w regle mèt. M jere w, m jere w li baz. Men pa gen pwoblèm non men. Mèsi mèt. Ay sou 7 jou la mèt la fò w regle mèt la. Tout papye w ajou? Tout bagay nèt. Mwen wè 7 jou men la fò w regle men. Pa gen bagay konsa. Ka konnen m pa prete non. Pa gen cho non baz. 7 jou la men kòmanse prepare tout afè w men. Men pa gen cho. 7 jou la baz ou vwayaje. Wi sa m ap tann. An ok kolòn. Pa gen cho baz. Yeah. Nèg sa blofe mesye m pa kwè nan li non frè m. Kòm depi l pale, m oblije poze bay mwen m ap tann li. Kèt mesye gade yon metye m aprann mesye. M ap brase tout nèg yo nèt. E koko m ap koupe pòch yo nèt ale mèt la. Se pa yon travay mèt la. Gade yon djòb m gen nan men m la kounya. Fri nèt. Sa fè konba tande. Wi, nou poze, nou poze la menm, bon, ou konnen men tout bagay anfòm la menm, n ap gade la, baz, sa k cho. Ou konnen nou la n ap swiv menm, m oblije kanpe pou kò m paske mwen m pa gen okenn moun ki ban m baz. Monchè, jan w te di la mèt la rale mouton la, bagay pa jèn m ap fè nan montay la non, se yon bagay m tcheke la menm. Monchè, bagay sa m tcheke a menm, l ap bon pou mwen e l ap bon pou tout zanmi m yo baz. A ou konn depi m tcheke pou mwen, m oblije tcheke pou nou tou. Monchè, ou se zanmi m, m t ap kontan anpil. Men kisa l ye la menm? Monchè, men sa k pase menm. M al kay yon ougan la menm, ougan ban mwen yon pwen menm. Men pwen ougan an ban mwen an baz, li menm, tankou menm ou se zanmi m la, depi m vini parèt kote w la, m di w, yow, m di, sa k pase la menm? Ou gen kòb la men ou ka prete m yon 50 mil pèso la, depi w prete m kòb la baz mwen, sou 7 jou w pati. 7 jou. Wi li menm. Ou se zanmi m, ou jèn ti gason brother. Monchè, e pou kesyon de jèn ti gason baz, se pou kesyon de jèn ti gason. Ou ta chèche pou li avèk zanmi w yo, ou ta pran kontan ou jèn menn. E pa wout ou non, e pa wout ou menm, jis yon bagay menn, jis, m gen plizyè zanmi ki pati deja menn. Oh! M gen Kenkenn, m gen Papito, m gen, kòman rele ti motherfucker sa li menm ankò? Akon, Akon gentan anlè deja la baz. Ou konn sa m di w? Akon te rele m, li t ap pale avè m de sa, men m pa t tèlman fè twò konfyans. Ye, ye, se yon bagay rapid menn, yon bagay rapid li ye menn. Ebyen kòb la la menn, sou 7 jou w pati. 7 jou? 7 jou. Wi, 7 jou pati baz. Sa yo konnen men bon mwen m pa tèlman fòse w, se ou k konnen. Ebyen ok, men Konbyen sa ye konsa? Monchè, pa lò. Mwen mèt ban m 40 000 pesos ou gen, man. Monchè, m gen kòb la e sou kont mwen li ye, men sa m gen nan men m nan, li pa tèlman anpil. M ap ba ou, men. Ou ban m sa w gen. M ap ba ou l tou fèmen men w avè l, paske e sou kont mwen li ye, m gen kòb la. Ban m sa w gen la, men e jan w wè m di w la, men, 7 jou mèt la ou pati baz. 7 jou? Sou 7 jou ou pati baz. Ebyen, ok. Sa pou m fè, mèt chèche moun pou ou oubyen kòman sa ye? Baz, se kòmanse jere aktivite papye yo, mèt la, 7 jou ou pati baz. Ki papye m ap bezwen pou sa? Monchè, m pa ka di w konn tout sa pou m renmen paspò, bagay, men tout bagay pa pwoblèm. Tout bagay aranje, men 7 jou ou pati baz. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap rele w, epi ou konn kòman sa ye, men. N ap pale toujou baz. Fè pridan, pòte w byen. An bon ok baz mwen. N ap pale, men. Ya. Yeah. Afè travay la pa gen sa menm. Afè de toujou m gentan brase la baz mwen, m brase yo la bon sou yo la, kòb k ap fèt. Afè travay la pa gen sa menm. Pa gen sa menm ankò menm. Travay la m gentan kenbe nèg sa m brase l la mèt la. Kòb fèt. Konbyen, 7 jou frè m. Jodi m te gentan voye Eric ale, Mackenson ale. Poze m la m ap tann li. Non, Eric a Mackenson genlè ale. M pa janm wè yo non sèlman m pa janm tande yo non. M poze m la ap tann nèg yo, m poko janm kote yo ale non frè. E si nou ta wè Eric avèk Mackenson? Kòman sa ye? La, m te gentan pran lari wi frè m. M te di misye m pa jwe frè m. M pa konn pou ou menm. Jan lajan pa fèt fasil. Lajan pa fèt fasil. Kòman ou pral bwè kabwèt konsa menm? Bon, de tout fason, ou konnen. Bon, ou konnen si l pa fè sa ak si l fè sa, m ap jis poze m ajenou. L ap fè l menm. Ou konn sa k fè mwen kwè ke. L ap fè l menm. Ou konn sa k fè m kwè l ap fè l? Ti mesye. Oh, sa k gen la? Se pa nou menm sa k ap fèt. Bon, konnen n ap bouje men. M sezi. E nan blòk sa pou m ta bare nou. M sezi. M sezi. M sezi. Mesye, mwen menm m sezi. Mesye, yon enfòmasyon m ap mande nou mesye. Nou pa gen kontwòl Willy mwen nan vil la mesye. Bon, e de sa n ap pale la frè m, Willy. Wè, wè Willy di m Mackenson la, Mackenson ale. E misye ki rele Mackenson nan? Wi. Bon, misye, e pa gen misye fè nan vil la non. Misye ay pase pou di m apre 7 jou m ap vwayaje menn. Ah, ou pran nan kou sa tou? E tann m ap tann la, 7 jou pa m nan rive mwen. Bon, mwen. Willy gen yon slogan frè m, li di m li voye Eric ale. O kote w pa wè Eric? Eric? Bon, talè a m sot kwaze a misye anlè a. Bon, kisa pou m rele Eric? A kiyès ou kwaze? Talè a m sot kwaze a Eric laba. Eh, tèt chaje. Manman bèf. E ma se Eric la li menm. Ah, non, misye ap mal jwe, frè m. M pa pèdi lavi m nan non, baz. Oh, telefòn misye sone san repons, wi, papa. Ebyen, depi wè telefòn li sone san repons, genlè pa Eric ou te wè a. M pap ba w manti, depi m kwaze a misye, sa pa bon mwen avè l non, papa. Pa sèl ou non, frè m, paske jan misye brase m nan, misye di m li fè plizyè moun ale, men misye fè m kwè nan li, papa. Misye di m li fè Eric ale, w ale. Ou konn sa k fè m kwè nan, ou konn sa k fè m pran nan kou Willy a? E lè l di m konsa. Bon, men Eric. Eric! Men, m ta rele misye, misye pa t menm pran telefòn mwen, misye. M ta pral mande misye sòti, ki kote? Non, men yo di m Canada, men. Bon, nou pa t konn mesye. Sa gen la ankò? Alò, li nan pandan m di nou mwen isi a, nou pa kwè m. Mesye, sa fè lontan wi. Te kwè ou gentan vwayaje? Mwen menm? Hey, zanmi m o. Mesye, bagay yo mele, frè. Advèsè a pran kou. Sa k pase? Sa k pase? Bon, mesye, kiyès ki ba nou nouvèl m vwayaje a? Willy di m ou Canada. Willy. Li di m ou Canada. A, se nou rekonèt Willy, mesye? Willy ajans li ye, Willy a menm. Ah, ajans kisa? Zanmi, monchè m kwaze a misye bonè. Monchè m pa t konn nèg la, frè m. Te kwè papa misye pran kòb lan menm frè m, li di m l ap fè m vwayaje sou 7 jou patnè. Jiskalè mesye m poko janm vwayaje non. M ret ap tann mesye, m prèske tounen bwa tann. Wi fout. Ebyen lè sa nou pran la wi frè m. An nou pran ladann tou? Men kaka. Vwayaje nan menm pou 7 jou. E bon, de nèg sa yo di m bon m pa konnen. Men mwen menm jan Willy pran l nan menm nan, li t ap toujou pran l. Willy di monchè, m jwenn yon bagay la. E zanmi m nou ye, m pa ka kite nou atè. M ap mande nou prete yon kòb, nou prete m li sou 7 jou, nou nan peyi kenbe a. Zanmi, misye pran kòb lan men m, li di m sou 7 jou m pral Kanada, m pral Lafrans, m pral nan nenpòt peyi. Men m atè a la nan peyi a. Baz, mesye, men sa, mesye, gwo misyon. Men sa n ap fè. pa ka gade Willy ranje konsa. Non. Paske lajan pa fèt fasil. Mwen menm, mwen deside pran lari. Mwen menm, ou konn sa k fè m poko pran l, patnè m? E paske te mwen menm pou kò m, m te gon ti sans krent misye. Bon, kounye a, si nou kat la la, nou prè, mesye, ann al chache misye nan lari a pou n fè kòb la. Mwen menm, m prè. Mwen menm, m prè. Ok, m prè. Men, mesye, tande. Mwen si misye, m p ap kite l viv ankò non, papa. Ok, m dakò. Mesye, m p ap ba n manti, mesye. Nou p ap chita sou sa. Paske n ap tou fè sa n ap fè a pandan fè a cho a e la pou n tou bat li. Ok? Men sa n konte fè. Kiyès nèg Willy poko brase nou ta tcheke kontakte nèg la? Monchè, m panse. Pa gon nèg Willy poko kontakte non? Monchè, men sa k pase la. Misye, nèg pou m ta tcheke la e Mito menn. Ou wè sa m di w la? Ou fon bon ide wi men. Ou panse, men. Ou panse, pa bon bèl ide. Li poko brase nèg la. Ou ka panse, men monchè, èske w okouran li poko brase? M pa ka di li pa brase misye non, men m pral tcheke misye. M tcheke l. Epi pou m wè kisa, si li pa brase misye, m ap voye misye sou lopital. Ebyen, ale, m ap di w, paske la sa ka bon pou nou, baz. Nou mèt kontinye tann nou la. Tann mwen, m ap vini, monchè. M ap tou al kay misye, kay misye ap prale dirèk la. Nenpòt sa ki gen tou rele nou menn, paske fò n kwaze a Willy, papa. Ah, monchè, nou ap ret sou sa, nou menm. Mesye, nou ap ret sou sa, nou ap. Ebyen, ok, ok, ok. N ap tann nou la, baz. Ti mesye, men sa k gen. Pandan misye al tcheke Mito a, nou menm n ap ret la, kanpe dan, epi depi misye di nou li. Kot nèg sa prale? Patnè, sa k gen la, papa? Aba nou, kòman nèg ye la? Bon koze, men. Se ou m ap chèche la, papa. Sa w genyen? Bon, jodi ki jou? Jodi jedi, ou nan kay, ou pa travay? Ou konnen depi w gen bezwen, men nou pa ka pa chache. Sa k pase, sa k pase, di m non. Monchè, m gen gwo pwoblèm la, patnè. Gwo, gwo pwoblèm. Moun pa mouri menn, men pwoblèm grav. Eksplike m. E, ou pa wè kote Willy menn? Willy? Wi. Non. A fè kèlke jou m avè Willy nou pa wè. Ebyen misye poko blo. Non! Bon, kòman Willy, bon Willy konnen m pa, kòman Willy pral blo? Misye vin a yon bagay menn, m tande misye t al pran yon bagay kay yon ougan, yon pwen, m tande ki te de tèt pye a zanmi l. Misye vini fè m prete 100 mil pèso menn, m tande depi l prete kòb nan men zanmi l, aprè 7 jou pati. A vle di nou pran nan kou sa? Oh, oh, talè a la m pase kote yon patnè m la menn. Misye, bon, mwen m panse se mwen sèlman misye te blo menn. Pandansetan, Wendy, Eric, misye blo tout nèg sa yo nèt menn. Kounye a se yon nèg m ap tcheke la, misye poko blo. Wè si misye wa e pa lans malisye pou mwen, epi pandansetan w ap pale a misye a menn pou rele m pou m rive sou misye. Pase m p ap ba w manti, m sitèlman bezwen kwaze a misye menn. M pa konnen menm, paske si m kwaze a misye m pa panse misye ap vin bon. Bon, kòm m avè misye nou pa pale tou, men misye poko, m poko kwaze avè misye pou l ta di m bagay sa non. Monchè, e m pral tcheke misye monchè. Pou m wè lè m rive si l ap antre nan dosye sa ansanm avè m. Monchè, si w te fè sa li t ap enpòtan patnè m. Paske m p ap ba w manti, m ap chache misye la kwè tè chèch k ap tann lapli patnè m. Men kòman bagay ye vre, vle di epi pou l parèt konsa l ba w pawòl la epi w pran ladan li blo. Monchè, jan misye bon sou mwen an menn, misye di m li gon pakèt nèg li voye pati deja. Men mesye kòman nou menm nou fè kwè nan pati konsa? Men kilè n ap rete sèvi peyi nou? Monchè, ou konn sa k pase isi a menn, se yon peyi kote fout moun epè. A vle di kounya depi yon nèg bezwen blo yon ayisyen, se pa li l te pati, kite Ayiti. Oh mesye! Antouka nou pral gade pou mwen, m pral tcheke misye pou mwen menm. Monchè, si w fè sa mwen menm, li ap enpòtan papa. Non, tande, men kisa m pral fè. M pral rive kote misye. Depi lè m rive kote l, sa pral depann de konvèzasyon m ap fè ansanm avè l nan. Depi m tande l pale m de afè bay pati sa, epi m ap tou di l monchè m enterese, epi m pa gen kòb nan men m, m ap tou rele yon nèg pou vin pote kòb la pou mwen. Ok? A vle di nenpòt kote m di w m ye a, degaje w. Rive sou mwen. Rive sou mwen. Men si w te ka jwenn lòt nèg yo pou nou tout te rive. Yon nèg ap ansanm monchè. Ou konprann? Li t ap bon pou nou fè yon deplwaye sou li epi konsa. Tout bagay fini, nou t ap sòti. Mè kite misye kite blo, mache blo nèg nan vil la. Li t ap bon. Men m kwè nan ou papa. Sòti m ap sòti la tou wi men. M pral tcheke misye kounya la. Ebyen pa gen pwoblèm non patnè m. M pral tcheke misye kounya la. Papito! Sa k ap fèt kolòn? Nèg poze, a pa nou la frè m chita la papa. Bon m pa tande w papa. Ki konsa nèg poze menn? E pa dat m ap sone w non menn. E vre? M ap sone w menn pa janm gen kontwòl. Kote w ye konsa baz? Oh m pa gen apèl manke w non menn. Nou la m sone w. Nou poze n ap sal rad. Tèt chaje, tèt chaje menn. Sa k genyen menm papa? A pa nou la papa. Ah m pa tande w menm menn, w ap byen pase menn. Monchè, m p ap ba w manti menn, wè e pou kont mwen m ye la kounya la menn, pifò nèg yo la mèt la m fin voye nèg yo pati nèt wi la baz. Kounya m mèt di w sa se bon. M se mèt di w sa se mwen avè w ki rete la baz. Ou fin voye yo pati kòman? Ah pifò nèg yo ale. Ah monchè bon m p ap ba w manti, gon bagay m jwenn la mèt la. Kon m te di w pa tann te kou cho kwit. Kou cho kwit menn monchè. Men eksplike m menn, eksplike m Willy. Monchè men sa k pase a baz mwen. M t al pran yon ougan la menn, ougan ban m yon pwen la menn monchè. Bon tande di w pa tande kou cho kwit baz. Bon genlè sèl ou menm sa m te rete la mèt la m potko jwenn sa fè m t ap rele w, m ap plede rele w mwen si m jwenn ou men m pa ka jwenn ou menm. Tèt chaje men telefòn mwen pa gen anyen non men m pa wè apèl ou. Epi tou m plede rele w wi baz. Wi. Enhen eksplike m non. Ah m di w kou cho kwit sa vle di men ki jan bagay la ye. M al kay ougan, ougan ban m pwen an menn. Sa vle di ke m menm di w voye pifò nèg yo ale deja. Sa vle di depi w gen kòb sou ou la mèt la m parèt la bon oke. M di w èske w gen 50 mil pèso sou ou la. Nenpòt sa w genyen mèt la w ban mwen la mèt la nan 7 jou m voye w ale. Nan 7 jou pati. M pa konprann. Meni, ou gen ban m pwen an. Men pwen an se kòmsi pou m ede zanmi m. Pou m ede tèt mwen, pou m ede zanmi m. Ok, ok, ok. Tankou la m di w, men fò w ban m kòb. Fò w ban m kòb pou bagay la mache pou ou. Tankou la si m gen kòb sou ou la mèt la w prete mwen 50 mil pèso, yon 30 mil, yon 40 mil. Depi w fin ban mwen nan 7 jou ou vwayaje. Men kòman m vwayaje a? Ou vwayaje, w al nan peyi ou vle a. Se ou menm k ap mennen m oubyen? Monchè, bagay la k cho konsa. Sa vle di ke depi w gen papye w ajou nan men w, ou fin ban m kòb la, mèt la w mèt al anbasad la, mèt la, rapid vit ou ba w viza. W ale. E jan w wè m di w la, w ale. Bon m di w Eric, Andy, Kenkenn, Wi, m pa gen kontwòl nèg yo vre non. Roberto, tout nèg sa yo gentan ale deja monchè. Wè m pou kont mwen la mèt la, m mèt di w mwen avè w sèlman k rete wi. Tèt chaje men. Mwen avè w sèlman k rete. Enben, sa vle di kounya la, sa vle di fò m ta fò m ta fè yon woulman la. Fò w ta fè yon woulman, w tcheke avè m la epi tou. M prete w yon ti kòb. Nenpòt sa w genyen an, nan 7 jou mèt la w voye. Yow, bay sa m fò, m enterese menn. Kòm ou di m tout nèg yo gentan ale menn. Bon, ou konnen bagay, o a monchè, ou konnen m pa ka ba w manti monchè. Ban m rele yon nèg la. Wi, bon y ap chache pou nou tout, mèt la m gentan jwenn pou tèt mwen kounya mwen fò m fè nou bèl. Wi. Non, ban m rele yon nèg paske m pa mache ak kòb sou mwen menn. Ye, bay nèg yo chalè pou konn sa k ap fèt menn. Ye, Ali, Ali, Ali! Sa k gen la patnè m, kòman nèg ye la? Anfòm, anfòm? E ban m di w, nan ki espas ou ye la menm? Ah, ok, ok, ok. Ban m di w, e m sou plas la wi menn, m sou plas la ansanm avè Willy la menn. Monchè, m gon ti pwoblèm la menn pou 50 mil peso wi menn. E rive sou mwen non menn. Wi, rive sou mwen menn, on moman la, m sou plas la nou ye menn, sou plas la. Anben ok, fè sa rapid wi menn, nou pa nan pèdi tan non papa. Enben ok, m ap tann ou menn. Ban m kèlke minit menn, misye ap rive sou nou la menn. E jan w wè m di w la, jan w wè m di w la papa. Wi li, ban m di w. W ale. Ah, enben si se pou sa mwen m deja ale. Wi, se youn nan bagay m toujou di lè m ap chache, m chache pou tèt mwen, m chache pou zanmi m yo tou baz. Yo menn, e kòman m fè pa jwenn apèl ou yo menn? Bon nèg yo gentan voye fè foto, voye videyo ban mwen kote y ap byen pase lòt bò a la menn. Tèt chaje, tèt chaje menn. Wi, kòb k ap fèt, kòb. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Wi, kòb k ap fèt. Enben. Kisa ou prale? Oh shit! Gade ou pa ka mouri m ale. Sa w genyen?